Ok, pou tout telespektatè yo, tout oditè yo, nou gen avè nou sou liy lan yon lejand, se Black Alex, dirèkteman d'Ayiti. Gen moun ki fè konnen Black la mouri, gen moun ki fè konnen ke l pral mouri. Black la, gen kominote a k ap tande w, kisa w ta di kominote ayisyèn nan? Sa m ap di kominote ayisyèn nan, Black Alex pa mouri, Black Alex la. M konnen gon jou pou m mouri, men m poko mouri m la. M kenbe la. Bon, ou mèt pale wi, Black la. Wi, wi, mwen di mwen pèp la, mwen la, mwen poko mouri, paske pèp moun k ap di m mouri, alòske yo pa fanatik mwen, men moun ki fanatik mwen yo, yo ap janm renmen pou Black la ta mouri kounye a la. Bon, Black la, ou konnen se menm jan a 50 Cent, ou se yon nèg ki pase anpil, gen yon lè yo te menm arive tire ou, ou vivan toujou, ou vin tounen yon lejand. Kisa w ta di de sa? Bon, sa m ap di, sa m ap di ke se sa e travay Bondye, Bondye konnen mwen se bay chak moun nan sans nan vi, chak moun gen yon, chak moun gen yon vi ke Bondye fè l kado, e sa fèt soufri paske pa l la li menm li genyen vi pa l la deja, menm si w ap soufri men konnen Bondye konnen w la epi gon jou ke l ap ba w sa pou l ba ou a, paske se Bondye k ap bay, se Bondye ki bay, ki bay tèt li, ki pa fè, ki pa fè nan la. Bon, Black la tande, tande byen, yo di m konsa ke ou sanse konvèti la avèk Shalom, kote ke sante a kounye a amelyore, kisa w ta di kominote a de sante a aktyèlman? Èske Black la, kòm li gen pou l antre lan New York la, Black la, tout efò ap fèt la pou jwenn viza pou antre, pou vin jwe le 24 me a, Kòman sante a ye, èske w kab ba moun yo pèfòmans? Bon, m panse gen de moun ki antre isi la, ki sot New York, ki vin la yo wè mwen. E moun sa yo fwa sa rive mwen. Paske mwen m pa ka pale de tèt mwen, men kanmenm Bondye ban m yon chans pou m vin, pou m tounen la, paske m konnen ke jou pa m nan poko fini. Se bagay pou m fè. Bondye ban m chans pou m fè wout la, pou m gade. M pa di m aprè 2024 la, se Epi an 2050 Ayiti ap vin bèl anpil. Bagay sa mwen menm m pap kwè l. Paske ou konnen, ou konnen poukisa e nou vle ke pou antre, moun yo kirye, yo bezwen wè Black la. M ap vini, m vle vin pete avè yo, di moun yo ranje kò yo, Black Alex ap vin pete avè yo paske nou konnen nou anpil Ayisyen, y ap vin wè Black la. Bon, Black la gade, Black la, moun yo ap kontan tande vwa w la, paske gen moun ki di konsa, bon, si Black la, pandan ke Wyclef Jean te lan televizyon, dè bilyon, bilyon de moun sou planèt la t ap gade e kote Wyclef Jean t ap pèfòme avèk Shakira, e Wyclef Jean te chwazi ou menm pou l te di w alo, pandan ke dè bilyon de moun t ap tande, Kisa w ta di moun yo? Kòman w te santi w jou sa a? Se Ayisyen k ap viv Etazini m renmen anpil wi. Se Wyclef bon bagay. Wyclef toutan bon bagay seri. M di nou kèk jou m pa wè w la a. Se sa m di Wyclef gad se kèk tan m pa wè l men se pa konsa se pa konsa zanmi an ye. Ou wè li pa pati men l ka rele m Ayiti fè m konnen. Daka kòman w ye? Sa bon anpil. Ebyen m ap bay Wyclef mesaj la pou ou paske jou sa a k ap 24 me a, Wyclef ap la sou stage la, Black Alex ap la sou stage la, e Praz. Di moun yo, di moun yo pou m ap vini, sa vle di yo p ap ba yo manti, Black Alex dakò tout bagay, sa vle di m gen jan m aksepte pou m vini wi m ap la, ou wè sa m di w la, ou konnen fò e fò m la, se pa ayisyen k ap fèt, depi se ayisyen k ap fèt fò Black la la pou l fè bèl bagay, pou l fè moun yo wè li, epi tout moun k ap mouri yo, kon sa vle di pou pa di bagay sa ankò paske sa ka lavi yo. Konprann mwen. Bon, Black la gade, Black la, jou sa, se n ap selebre eritaj ayisyen, kote sou menm stage sa, n ap genyen Emeline Michel, n ap gen Black Alex, n ap gen Wyclef Jean, n ap gen Praz, n ap gen tout yon seri de moun k ap la, de lejand k ap la jou sa. Wi, wi, n ap fè bèl bagay kanmenm, n ap fè bèl bagay wi. Bon, Black la ou konnen, M pa kab kite w ale san w pa ba moun yo ti gou lan vwa, èske vwa a toujou la? Èske w kapab fè w ti chante w ti pou moun yo la? Yo pa bay li 2014, yo pa bay li 2016, yo bay li 2050, se chak la ka wè l, chak la ka wè l. Yo pa bay li 2017. Yo pa ba li 2018, yo bay li jiskan 50, sa la ka wè l la, sa la ka wè l la. Peyi mwen pral bèl, sa ke pa wè l, yo pran twòp tan pou yo fè Ayiti bèl. Ayiti s on gwo peyi, li gen gwo moun ladan l. Mwen menm se Blak la, m soti Petyonvil, epi mwen tou piti m ap chante pou tout moun. Ayisyen m yo, mwen di n pa bann yo lòt bò. Èske nou santi nou ap byen viv? Èske nou anfòm? Èske bagay yo ap byen mache? Èske y ap mache? Konnen m gen anpil Ayisyen nan peyi blan k ap travay pou yo, menm jan avèk Wyclef Jean k ap travay, menm jan avèk lòt yo k ap travay. Bon. Menm jan a moun nan televizyon yo k ap travay. Bon, gade, Blak la, Blak la, bon, se bon bagay, moun, ou reveye moun yo la nèt. Moun k ap al gade show televizyon sa a. Mwen konnen sa natirèl wi, ou menm mwen toujou te di konsa. Lavi a long, li long, li long, li long, li long. Ou prale w ap kite l la. Sa fè m mal, sa fè m anvi kriye, sa fè m anvi rele. Bagay sa mwen di li twòp pou mwen men nan lavi. Vini mande, vini mande, vini minay. Vini mwen way, si se mizè mwen kay. Vini mande nou ka mande sa mwen ka di. O wi m orijinal la gon bagay k ap fèt nòmal la. Sa pa enbesil la gon bagay ki sitiyasyon w. Cho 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 cho. Tande vwa m, tande vwa m nan radyo a. Mezanmi. Ou wè vizaj mwen nan tele a, ok. Ou tande vwa m nan radyo. Èske ou wè vizaj mwen nan tele a? Ok. Bon. M ap voye respè se pou tout Ayisyen m yo, m ap chante live pou yo, lage lyrics yo. Mizik la p ap jwe, men plak la dedouble, vwa mwen byen chita, tout moun yo ap tande. Sa ki nan machin yo, sa k ap kouri machin yo, sa k ap bay gaz sou beton an, mezanmi gade kijan la la ye, gade kijan mwen m ap Gade moun yo renmen Black la, gad moun yo fou pou Black, yo di yo Black mouri, Black la la pi rèd. M ap chante pou pèp ayisyen paske m renmen l. Mwen pa chante anglè, mwen pa chante kreyòl, mwen pa chante panyòl, m pa chante rènray, Magalèt la toujou monte, pa mwen. Bon, Black la, Black la se pa. Peyi n, si nou renmen peyi n, travay pou peyi n, si nou renmen peyi n, panse pou peyi n. Woyo, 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 woyo. Black la, gade, ou reveye moun yo la nèt, moun yo ap kontan tande vwa sa a, moun yo ap wè Black Alex la vivan, ap fonksyone nòmalman, Black Alex la se yon lejand. Ki mwaga kanaval la rive? Anje si manman mwen, anje pou m ale. Ki mwaga kanaval la rive? A m pa tande moun yo non, moun yo pa di anyen non men. Bon, non, kounya la. A moun yo genlè pap chante talè, m ta renmen tande si moun yo ap chante yo a pou m tande si y ap chante avèk Black la. Ban mwen. Ki mwaga kanaval la rive? Anje manman mwen, anje pou m ale. Ki mwaga kanaval la rive? Anje manman mwen, anje pou m ale. Ina e ni maso ni mablo, se ni makongo, ni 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 na kongo, se ma sa se bon kontribisyon moute, moun lavil ap mande, kote Black Alex la ye? Wo o, mezanmi frè m yo, nou fè, vonon vonon, ki ba wè ki mal pase, vonon vonon, moun lòt bò mande pou Black la, non vonon, pa bliye toujou konn al anlè a, vonon, depi m panse avè m ap rive, pa madanm, pom, pom, wo. Gade, gade. Black la, Black la, se lè w te lan, se lè w te lan King Passy? Se lè w te lan King Passy ou te fè chante sa a? Kot mesye King Passy yo? Ou menm ou jwe solo kounye a? Bon, apre w fin antre nan yon lòt vwayaj, n ap fè King Passy antre tou avèk ou menm, men premye vwayaj sa a, kòm moun yo konsantre sou ou, se Black la yo vle wè, Black la vivan, se ou k ap antre la, n ap fè tout fason, tout mwayen la, touswit, pou nou fè viza antre, e lè w antre w ap konfòtab lan otèl ou, w ap nòmal, w ap viv bò isi a, pou tan ke w pral fè bò isi a. Konnen m konnen m abitye jwenn a moun k ap fè bagay serye. E bagay serye n ap fè? Mwen, e kounye a dènye mo m pral di w kounye a la, Ayiti se peyi nou, Ayiti se la ansèt nou yo te ye, nou gen Desalin, nou gen Tousen, nou gen Petyon, nou gen Kristòf. Nou pral selebre eritaj sa a jou 24 me a. Avan m kite w ale, Ki ou dènye mesaj pou di moun yo, kòm le 24 randevou a e 24 me, lan yon gran teyat, teyat kote Diana Ross jwe, se la Black la ap vin evolye. Ki dènye mo w gen pou kominote a, Black la? Sa m ap di kominote a, m ap di yo toujou, yo menm, pandan se Etazini yo ye, pa pran konpòtman nan lakay yo wè lakay yo, men se yon lòt bagay, aprann pa pè Ayiti, pa fè manti bay blan, pa fè Ayiti, pou fè ki nan pwoblèm yo gen ak yon Ayiti seye, nou pa konn bay, sa vle di yo mete tèt ansanm, nou konple, sa vle di nou fè yon sèl, nou pa vle fè pèsonn mal. Se chak grenn Ayisyen gen yon grenn mal ki nan yo. Se pran youn nan mal sa yo al fè nan Chak Ayisyen mete tèt nou ansanm epi pou respekte vrèman ke ou se Ayisyen. Kòm yo pa ka vin lakay la nan Pòtoprens pou yo vin fè peyi nou, n ap fè nou menm. Kontan pou sa k ap fèt la. Se yon bann Ayisyen ki renmen peyi yo, k ap fè yon bagay pou peyi yo. Respè. Men depi w mwen se pou peyi Ayiti w ap fè l, m avè w. Konprann? Ebyen, n ap fè respekte peyi nou, n ap tann ou le 24 me lan New York, tout moun ap jwenn Black Alex. Black Alex, viza ap vin jwenn ou, menm si pou nou antre an Ayiti nou menm, pou n fè tout bagay yo mache, n ap antre. Mèsi anpil pou entèvyou sa a. Bon, pa gen pwoblèm, timoun yo, m ap vin ba yo pitit la kanmenm. Mèsi anpil. Ok, bye bye. Nou, konnen n ap la, n ap la, ou konprann. M garanti moun yo ke n ap la, ou konprann, sa vle di la. Se pa pa fè Black la pa fè, ou konprann, sa vle di la, Black la pa fè non. Black la trè janti, ou konprann, mwen renmen moun. Mwen renmen moun, moun k ap fè moun, k ap fè moun, fè matiba, e moun ki motive, moun ki renmen tande sa k fè, e moun ki renmen jan m ap. Ebyen, Black la, mèsi anpil, mèsi anpil. Ok. Ok.